Satwit Records. Mwen sot nan yon zile yo rele Lagonav. Zòn nan griyen se la m soti, se la m leve tou piti. Nou ini nou pou vin gen lanmou. Gen sa ki te y al viv byen lwen. Chak vakans pou yo retounen. Lagonav, ou sou kè m, Lagonav, ou nan kè m, Lagonav. Cheri, nan kè m w ap ret soude. Bonswa, bonswa, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Hello guys, se Lonel Gappy ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. Nan videyo jodi a, nou pral wè, nou pral tande yon kesyon mwen te mande de twa bèl ti medam, joli bèl ti medam mwen te mande poze yo kesyon, yo pral reponn mwen nan yon videyo. Vini tande repons, bèl ti repons avèk ti chèlbè medam yo ap fè mezanmi nan videyo sa. Pa bliye abone avèk chanèl la ki se Lonel Gappy Officiel, nèg Lagonav, nèg Ansagalè, nèg Toulijèn, ti zanmi nou, ti kamarad nou, fanmi nou ki pote videyo sa pou nou. Nou pral tande sa ti medam yo di de kesyon sa, sa k fè yon gason renmen fanm konsa? Mezanmi, an nou chita, pran kabann nou, pran ti chèz nou, vini nou swiv avè m nan 2, 3 minit, nou pral tande kisa medam yo di, rezon ki fè gason renmen anpil fanm konsa, rezon ki fè gason renmen fanm konsa, ki fè nou pa kapab viv san li. Bon, pou mwen menm, rezon pa m nan, paske lè Bondye t ap kreye, lè Bondye te fin kreye tout bagay, li wè lòm nan te yon ti jan chagren, li pa t gen yon kamarad avè l. Ya, Bondye fè lòm nan kouche, li dòmi. Antan nonm nan dòmi, Bondye pran zo kòt nèg la, nonm nan, li kreye yon fi. Mwen, se rezon sa ki fè mwen menm mwen renmen fanm konsa. Li gen yon zo l nan men l ki pou mwen, e m pa ka pran zo a bak, men lè m resi jwenn ni pou m pran ni, monchè, mwen travay avè l. Mwen menm, se rezon sa ki fè mwen menm mwen renmen fanm konsa. Li gen yon zo nan kò l ki pou mwen, e mwen menm mwen vle zo, mwen vle pran zo pa m nan bak nan men li. Malgre mwen pa kapab, men nan fason ke Bondye mete pou m pran nan, mwen menm m ap pran l. An nou swiv ansanm avèk mwen, mezanmi. Se Lonel Gappy, nèg Lagonav, nèg Ansagalè, nèg Toulijèn ki pote ti videyo sa pou nou. Abone avèk chanèl la, an nou swiv ansanm. Sa se pati 1, pati 2 ap vini touswit. Nou pral tande fi yo ki pral di rezon ki fè gason renmen fanm konsa, e nan pati 2, n ap tounen avèk yon lòt pou nou di poze medam yo. Bon, pou mwen menm, m ap di rezon ki fè gason pa ka viv san fanm, se paske, premyèman, Bondye te kreye fanm pou gason. E dezyèmman, bon, sa fè gason pa ka viv san fanm. Gen yon pakèt bagay li bezwen lakay fi a, gen yon pakèt bagay li bezwen, men pa bliye gason an ka lave l, ka fè manje tou, men gen yon bagay li bezwen. Se sa k fè, menm ke yon moun te bèl ou anfòm, depi w pa posede ti pati a, gason an p ap bezwen w e fò l bon tou. Sa vle di, si ou bèl, ou anfòm, depi w pa ta gen sa Bondye bay pou satisfè gason an, mwen kwè yon gason p ap janm bezwen w. Ok, m ap reponn a kesyon an, poukisa gason renmen fanm konsa? Donk li pa ta dwe sa? Oh yeah, m pral di sa k fè sa. Fanm bay lavi. Fanm, si pa gen fanm nan yon kay, nan yon fwaye, kay la pa gen sans, Egzakteman. Fanm gen anpil kouraj, fanm afektyez, fanm toleran, fanm s on èt ki trè sansib, yo gen pou yo bay, e fanm bay plezi. E fanm se manman, fanm se sè, fanm se pitit. Donk, men tout rezon sa yo mezanmi, pou gason, sa k fè gason renmen fanm konsa, men tout rezon sa yo, tout kalite sa yo, nou konprann? Donk, akwa bon yon moun ta gen tout kalite sa, yon èt imen ta gen tout kalite sa yo, eskize, tout bonte sa yo, epi pou gason pa ta renmen yo, hein? Hein? E sa m t ap reponn. Daprè mwen menm. Fanm s on poto mitan, donk e nòmal wi ki fè gason renmen yo konsa. San fanm nan yon kay, nan yon fwaye li pa gen sans. Ya. Se tout rezon sa yo. Dakò? Kisa ki koz yon gason renmen yon fi? Premyeman, yon gason renmen yon fi se paske Bondye te kreye l avèk kòt gason an. Epi kounye a gason vin chanje bagay yo, gen gason ki renmen fanm pou enterè, gen gason ki renmen fanm pou jis kouche l. Konsa tou, gen gason ki renmen fanm pou l fè. Hi guys, se Love. Pou mwen kisa k fè yon gason renmen fi konsa se pa rapò avèk santiman. Se santiman ki koz sa l resanti pou moun nan ok. Gason avèk fi genyen menm sèvo, nou ka petèt pa genyen menm gou osinon menm fòs, men entèlijans nou pa limite ni pasyon nou. Entèlijans nou pa limite ni pasyon nou. Rezon ki fè gason renmen fi. Premyeman, fi se manman tout gason. Dezyèmman, m toujou konn tande mesye ap di, san lafanm yo pa gen lavi. Se pa de rezon sa yo sèlman ki fè gason renmen fi non. Gason renmen fi pou anpil bagay. Gason renmen fi ki gen bèl dach, bèl bak. Gason renmen fi ki gen bèl souri, fi ki gen prestans, fi ki gen bèl danti, fi ki gen tou bote, fi ki gen chenèt. Bon, fanm a chenèt menm se tèt chaje tankou mwen menm. Oh, m son tèt chaje. Gason renmen fi pou anpil bagay. Gason renmen fi ki biznisman. Gason renmen fi ki jesyonè, fi k ap ede l jere. Gason renmen fi ki pwòp, kòmsi ki toujou fè pwòpte lakay li. Gason renmen fi ki konn prepare manje. Gason renmen fi ki al lekòl, ki pwofesyonèl. Gason renmen fi pou plizyè bagay. Se sa fè m ap di w, gen dwa wè fanm nan se yon fanm ki ka pa gen bèl fòm menm jan avè m, li jwenn gason. Fanm nan li kapab yon fanm pye kochi, li jwenn gason. Se pa fè gen plizyè rezon ki kapab fè yon gason renmen w. Fason renmen, gason renmen fi tou pou fason fi a pale, pou fason fi a mache. Ah! Pou gason renmen fi pou plizyè rezon. Men, de rezon ki valab m toujou dèyè e gason renmen fi. Paske fi se manman tout gason e san la fanm gason pa gen lavi. Tankou lè w wè lè yon gason fin abiye, li sou tèt machin li, si l pa gon fi bò kote l la, l ap santi l manke yon bagay. Si yon gason fin abiye, li sou tèt machin li, li pa gen bò kote l la, l ap santi l manke yon bagay. Gen plizyè rezon ki fè gason renmen fi. Konprann? M ba nou rezon sa yo, men menm si nou gen kèk nou kapab ajoute, nou kapab ajoute yo, men mwen menm m konnen gason renmen fi pou plizyè rezon ki fè gason renmen fi. Gason renmen fi ki elegant, gason renmen fi ki saj, gason renmen fi ki pa mal elve, gason renmen fi, ah! Anfen, gen plizyè rezon ki kapab fè gason renmen fi. Konprann? Gen plizyè rezon kapab. Gason renmen fi tou pou fason w akeyi moun. Ah, gen plizyè rezon toujou ki fè gason renmen fi. Men m ba nou sa toujou, men nou konnen gen anpil rezon ki valab ki fè gason renmen fi. Menm tankou mwen menm, m konnen Mari mwen menm pou plizyè rezon, se pa yon sèl kalite m gen lakay mwen, m gen plizyè kalite lakay mwen. M konnen l renmen m pou anpil bagay.